Vwala, Jodha Kreyòl pa sispann mache kote ki genyen abri yo pou tande vwa peyizan yo e ki nesesite yo bezwen yo. Donk, pou kounye a nou nan dezyèm seksyon komin Kavayon, kote ke nou nan mòn Monben e nou nan abri la e nou pral pale avèk kèk responsab pou nou konnen vrèman kòman sitiyasyon an ye pou yo jiskaprezan. Direktè, nou salye w e ou nan mikwo Jodha Kreyòl, kòman sa ye pou nou pa bò isi? Bon, kòm gen yon enfrakti k fèt, nou pa t menm panse a sa. Pa gen moun ki te mare sere. Kounye a la, nou tout deyò. Nou pa gen anyen ki ko rive sou nou, men nou deyò, nou pa ka rete anndan kay nou. Nou oblije, e bò lari a nou ye, men nou pa gen prela, nou pa gen lòt bagay ki enpòtan. Pa egzanp, meton nou pa ta ka jwenn prela, m konnen nou te ka jwenn yon tant, nou te ka ede lòt moun ki plis vilnerab. Paske zòn sa a, pa deyò isi a pa gen anyen, men si w rantre nan zòn anndan, w ap wè kote tout kay ki andomaje, pa gen moun ki ka ret anba yo. E de tanzantan, goudougoudou ap pase, zouzou, tout moun pè rantre lakay yo, e poutan se la nou, tout moun vin estasyone yo. Vwala, èske nan abri sa nou aranje nou, nou gon komite ki pou vrèman gen efektif moun ki ap viv nan abri? Wi, nou fè sa. Wi, nou genyen l. E meton komite a pa la egzakteman, men nou menm se de manm nan komite a ki la egzakteman. Vwala. Èske nou gon ide de kantite moun k ap viv, fanmi k ap viv nan abri a? Bon, fòk se ta sekretè la ki ta ban mwen efektif la, paske mwen menm, mwen pa, se pa mwen ki sekretè a. Vwala. Pa gen pwoblèm. Donk, nou jwenn vizit otorite lokal yo deja nan abri a la? Non. Non. Pou mwen, m ka di non, paske nou pa ko wè, pa egzanp, lameri, bon, se moun sa yo m ta konnen kòm otorite, m pa ko wè sa yo. M pa ko wè youn nan moun sa yo. Ou ka raple nou non e moun ki responsab? Non pa mwen se Dieufait. Non, sa, non pa w se Dieuffait e. Epi komite a nou gen. Wè, wè. M ap pale kounye a la. M ap pale pou otorite yo, kon se majistra, non majistra yo, se nou sonje non yo. Bon. Majistra Miyam, kwè. Ok, vwala. Katèl la se 3 moun. 3 moun, se Bobi, Bobi Ayis. Bobi Ayis, epi Jean-Marie Naissant. Vwala. Jean-Marie Naissant. Jean-Marie Naissant. Donk se Myriam, Bobi epi Jean-Marie, se moun sa yo ki nan tèt meri a. Wi. Malerezman ke nou poko jwenn prezans yo. Bon, efektivman, mwen menm m pa ka fin di non, paske nou gen plizyè manm. Lòt manm yo gen dwa jwenn avè yo deja. Yo gen dwa di yo sa k genyen. Donk, ah, ok, gen posiblite atravè komite a pou nou deplase al kote yo. Bon, gen moun ki te gen bon alyans avè yo deja. M pa konnen èske bagay sa yo, yo regle yo. Mwen, m pa ka ni kouri di wi oubyen non. Men an rezime, donk nou pa jwenn anyen bò kote yo. Bon, an rezime, m pa ko jwenn anyen la, nan abri a. Sa vle di, non sèlman bò kote lameri, nou poko gen enstitisyon k pase wè nou la tou? E poutan, yè, nou te genyen apèn 2, bon, etranje m te wè k pase, yo te fè yon ti kanpe. Yo te menm di nou. Kisa yo di avè nou? E jodi a 2 zè, y ap pase wè nou. Yo ka pase wè nou. Ok. Men se ka pase. Men sa yo di nan, se pa li pli enpòtan pou nou. Paske yo te di y ap pote petèt manje. Ok. E nou menm, sa nou bezwen plis la, se prela. Prela, epi prela, yon tant pou nou te ka depane tèt nou alatandan. Aprè sa, lòt bagay yo pou ka avanse. Vwala, nou remake vrèman se majorite tant yo se avèk fèy kokoye yo fèt, epi tou dra sou yo, sa vle di lè lapli ap tonbe, nou pa vrèman epanye. Bon, nou pa epanye ditou. Ok. Donk, vrèman, revandikasyon, rekòmandasyon ke nou ta fè la, se ta pote pou nou jwenn prela, pou nou jwenn tout enstans ki rantre nan peyi a pou ede moun. Pou ede nou, d'une manière ou d'une autre. Donk, n ap eseye tande vwa madam nan, ki ansanm avèk nou tou. E madam, nou salye w. Di nou kòman sa ye pou ou bò isi a nan Mòn Monben, dezyèm seksyon, komin Kavayon. Wi, alò, bonswa. Wi, mwen se yon manm nan reprezantan komin Kavayon, di kote de Mòn Monben. Mwen fè pati kominote, mwen fè pati komite an, komite nan, k ap jere abri a, k ap jere abri Mòn Monben an. Alò, mwen menm, mwen se yon manm, antanke pami tout moun sa yo ki la. Ou gen pitit? Wi, m gen yon pitit. M gen pitit. Alò, moun sa yo ki la, yo vrèman nan nesesite ki tèlman difisil akoz de tranbleman de tè a ki te pase 14 out 2021 an. Gen moun lakay yo vrèman fraktire, gen ki kraze, gen ki fele. Kay pa w pèsonèlman, li kraze li menm? Lakay pa m pa kraze, men li fele. Sa vle di se akoz de sa ki fè nou pran konkou bò lari a. Nou kòm gon laperè k ap travèse lespri nou, nou pa anpè. N Nou bezwen èd pwoteksyon sivil pou nou kapab wè si nou kapab jwenn yon solisyon. Paske men nou la jiska mentnan, nou poko jwenn anyen nan abri a, nou poko jwenn prela pou kouvri tant yo. Chalè a vrèman ap fatige nou, nou pa gen nouriti, nou gen tout kalte jan de nesesite. Men de tout fason, kòm se an tèt yo k ap mennen nou, bon, m panse ke y ap panse pou nou, pou wè a kisa yo ka rive sou nou. An premye, sa yo ban nou, n ap aksepte paske nou pa nan sa ki byen menm. Sa yo ban nou, n ap aksepte, men vrèman sa nou bezwen la, nimewo 1, sa l ye? Nimewo 1 an, sa vle di premye nesesite a, se kote n ap viv la. Nou bezwen kouvri kote n ap viv la. Paske nou nan vrèman chalè, nou kote ki fè cho. Se ak pay nou bare kote nou ye a, avèk vye rad, vye dra, paske tout sa nou genyen. Fè kòve, sa vle di, nou vrèman mizerab. Ok, selon plizyè moun, gen kote ki gen abri, yo jwenn ti pèsekisyon bò kote lougawou. Sa pa repete bò isi a? Non, nou poko jwenn sa. Nou pa konnen si sa kapab rive, men nou poko jwenn li. Vwala. Donk, m panse vrèman mesaj la li pase. Vrèman nesesite nou, si ta jwenn prela ou ankò tant, pou nou kapab, kòm premye nesesite, lè gen lapli tonbe pou nou pa mouye. Wi, pou nou pa mouye. Epi apre sa pou nou jwenn posiblite pou nou jwenn ti kichòy pou nou manje, tou sa, jiskaske nou sòti, e repare kay nou. Wi. Vwala. Jouda Kreyòl remèsye w. Ok, mèsi. Nou menm tou nou remèsye w.